Byenveni a kou Excel. Nou kòmanse jodi a, n ap bay entwodiksyon pou kou Excel la. Dezi m pou nou se ke nou fè efò, nou etidye anpil pou nou ka devni yon espesyalis Microsoft Excel. Bon, nou pral antre dirèkteman nan tèm nan san pèdi tan. Gen anpil nan nou ki gen yon ti konesans Excel e gen nan nou tou ki pa gen okenn konesans Excel. Mwen di nou pa fè tèt nou pwoblèm, nou la nan kou a, nou pral aprann e nou pral avanse ansanm. Fòm nou pral travay kou sa, se ke nou pral kòmanse travay sou pwojè. Nou pa pral dòmi nan teyori, nou pral dirèkteman nan pratik. Nou pral travay sou yon seri de pwojè ke nou pral devlope, e pandan n ap devlope pwojè sa, nou pral wè tout konesans Excel pral ouvri ba nou, nou pral tounen yon ekspè an Excel. Nou pral devlope yon seri de pwojè ki itil nou. Pwojè ke nou ka travay nan yo, ke nou ka pataje, ke nou ka kòmanse itilize depi kounye a. Premye pwojè nou pral devlope, se yon pwojè ki pral pèmèt nou fè entelijans negòs. Sa yo rele an angle Business Intelligence. Nan senp pawòl, sa Business Intelligence la ye, sa vle di ke lè n ap pran yon desizyon ekonomik, nou fè desizyon sa a ak enfòmasyon ki ede nou fè pi mye eleksyon. Yon egzanp senp, lè ou al nan mache, sa w fè nan mache a? Ou machande, ou machande pri. Ou mache, ou mande pri, ou machande pri yo, e lè ou fin gen tout pri yo, ou wè ki pri ki pi bon pou ou, epi se li ou chwazi. Ok? Se li ki rele yon pati nan Business Intelligence. M ap kite nou an yon ti videyo ki pale sou Business Intelligence pou nou konnen, pou nou konprann sa sa vle di. Nou pa pral tèlman pwofon ladan, men yon sèl bagay m di nou, rete a pawòl sa yo nan tèt nou epi travay sou yo, li sou yo. Ok? Business Intelligence. Intelligence. Alors, qu'est-ce que la business intelligence? La BI est l'ensemble des moyens, des outils et méthodes qui permettent de collecter, d'intégrer, distribuer et de restituer des informations en vue d'offrir une aide à la décision. Intelligence. La BI est l'ensemble des moyens, des outils et méthodes qui permettent de collecter, d'intégrer, distribuer et de restituer des informations en vue d'offrir une aide à la décision. Donc, la BI permet de récupérer les données depuis différents systèmes, par exemple ERP, CRM, ainsi que des données externes, puis de les transformer, de les charger dans un entrepôt de données qui s'appelle Data Warehouse, ensuite de les distribuer sous forme de rapports et de tableaux de bord.